Kèlkeswa ekip ki chanpyon chanpyona a, l ap yon ti chanpyon. Paske gen twòp pwoblèm dabitraj nan chanpyona ane sa a. E m pral ajoute yon lòt bagay ankò, si Real chanpyon chanpyona sa a, li pa bat Barcelone nan match retou a, l ap yon ti chanpyon. M ap repete, si Real chanpyon chanpyona sa a, san l pa bat Barcelone nan match retou a, l ap yon ti chanpyon. Wi, w ap jwenn koup lan, wi, w ap gen 37èm tit Liga a, men kote fyète a ye, w ap chanpyon Liga a, Barcelone bat ou ale retou. E ou gentan pran 2 kal nan men Barcelone, se 9 a 2 Barcelone ap mennen sou Real la wi, nan 2 dènye match yo. Donk kot fyète a ye la? Ou ka toujou di wi, Real chanpyon, men Barcelone li menm ap jwe yon sèl match. M tande diskou sa deja. Men, se yon rivalite li ye. 2 ekip yo, yo rival sur le plan culturel, sur le plan sportif, sur le plan linguistique, sur le plan historique, sur le plan social, sur le plan politique. 2 klèb sa yo pa janm zanmi. Sa vle di ke ki enterè Real gen, bon, wi, palmarès ou ogmante, wi ou chanpyon, men gon tach duil nan tit lan, se ke ou pa bat Barcelone pou sezon. Men avan nou rive la, mwen note yon pakèt erè dabitraj nan 3 ekip ki an tèt klasman an. Gen 2 pennal yo jwenn sou Atletico yo pa bay. Atletico bat match la 3 a 0. Balon k frape nan men defansè. Yo jwenn yon pennal sou Barcelone yo pa bay. Yon chout ki pral nan kan an. Èske se Cubarsí? Yon aryè Barcelone. E m tèlman gade rezime match, m pap sonje si se Cubarsí. Nenpòt moun nan piblik lan e kapab ede m. Balon frape nan men jwè Barcelone nan. Silvouplè, men an pa kole sou kò. Sa m rele men kole sou kò a, se la main vers le ballon. Paske boul la e nan kan l prale. Men an detache. Abit la pa bay penalti an. Barcelone tou jwenn yon penalti. Raphinha fè yon apèl de bal. Defansè a rale Raphinha san pou otan misye pa gen ankenn rapò avèk balon an, abit la pa bay penalti. Sa vle di ke ou pa ka kanpe avèk otorite pou di ke abit ap pote Real, abit ap pote Barcelone, abit ap pote Atletico. Ou pa ka di l. Mwen panse ke se strès la ki twò wo. Paske Lespay se yon peyi ki divize. Pou nèg konprann sa m ap di an, fò al fè istwa peyi Lespay. E pa istwa chanpyona non, istwa peyi a menm. Kisa k pase ant Barcelone a Real? Pou nou konprann sa m ap di an. Alò, pèmèt mwen pran egzanp sa a. Ok, se yon egzanp m ap pran, wi, pou Ayisyen, pou piblik lan kapab konprann, paske nou lan mas medya. Ann di Lespay se Ayiti. Ok? Kounye a la, gon ekip ki rele Real Madrid, oubyen Real de Port-au-Prince, pou nou kapab konprann. Li senbolize le pouvoir central. Li senbolize la royauté. Li senbolize Lespay. Men gon lòt rejyon, premye pwoblèm yo gen avèk Espanyòl yo, se ke yo menm yo santi yo pa Espanyòl. Ann di lòt rejyon sa, se le Cap Haïtien. Ok? Pou nou kapab konprann. Donk, Barcelone se le Cap Haïtien. Kounye a la, moun Okap di yo menm yo pa Ayisyen. Yo Kapwa, men yo pa Ayisyen. Dayè, yo gen pwòp lang yo. Katalan yo gen lang yo. Ki se le katalan. Se de lang, wi, e moun Barcelone yo pale. Yo pale katalan, yo pale espanyòl. E polemik nan tèlman rive lwen, Gérard Piqué, pa egzanp, pa t janm chante im nasyonal Lespay, non. Gérard Piqué. M pa vle di nenpòt kwa, men Xavi te nan sitiyasyon sa tou. Ok? E nou konnen ki polemik ki te genyen ant Ramos e Gérard Piqué. Pandan de nèg yo, se aryè santral Lespay yo te ye, yo te fè yon duo, yo te jwe byen ansanm. Men nèg yo pa t janm te zanmi, non.